Hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Sa se yon chanm ke mwen vin netwaye. Men vrèman, sensèman, m pa renmen lè m ap netwaye yon chanm ki gen moun ladan pou de rezon, ok? M pa renmen sa. M pa renmen l. Se yon chanm yo kite pou mwen netwaye. Epi moun yo gon jan yo gaye bagay yo anndan chanm nan. Se yon bagay apa. Sa se douch la. Yo kite afè yo tou gaye, franchman. M pa ka konprann nasyon sa. Jan nou kapab wè a, so bouda m. Ok, men chanm nan, sa se vrè chanm nan. La se, sa se salon an. Salon an, sa se, n ap gade la, se yon kanape. Donk, se 3 moun ki t ap desann nan chanm nan, kòm chanm yo pa gen 2, pa gen 2, kòman m te ka di sa? Chanm yo pa gen 2, men m bliye bagay la. Yo pa gen 2 kabann, nou oblije fè kanape a tounen kabann. Ok? Donk, nou prale. M vrèman pa renmen lè m ap netwaye yon chanm ki gen moun deja. M pa renmen l, m pa renmen l ditou, ditou, ditou. Donk, sa se fè a, mwen gentan mete cho, mete dlo ladan li pou l ka pase bagay yo trè nòmal. M pral retire bagay yo sou kabann nan kounya la. M santi se mizè m ap pase paske m pa renmen, m pa renmen lè m ap netwaye yon chanm ki gen moun ladan, yo kite tout afè yo gaye ladan. Li vrèman pa fè m byen. M pa renmen l ditou, ditou, guys. Anplis, mwen gen pou m chanje tout sak zòrye yo paske, ah, yon sak zòrye blan. Mezanmi, m p ap pale. Men li pa fè m byen ditou. Gen pou m chanje sak zòrye yo. And then, moun sa yo vrèman, m pa konprann yo. Yo gaye tout afè yo. Yo gaye tout afè yo. Ok. Ban m vire kamera pou m kapab jere lòt bagay. Ok, n ale, n ale, n ap fè rapid, fè rapid, fè prese pou nou fini. M ap fè travay la, m ap pale anpil. Fè rapid, fè rapid, guys. Nou kapab fini ansanm avèk chanm nan. Jan m di nou an, m pa renmen kòmsi lè m fin netwaye chanm nan pou gen moun. Sa m te gentan fin kouvri kabann nan. Nou kapab wè pa gen anyen ki gaye anndan. Pa gen anyen ki gaye anndan paske gen espas pou moun yo ranje rad yo, men yo pa ranje rad yo, yo lage l nenpòt jan yo jwenn. Epi, m trè fatige. M trè fatige, guys. La, m te chanje sèvyèt pou yo tou. Paske, nòmalman, sèvyèt la, nou pa konn kite l fè 2 jou, se mwen n ap rete. Nou pa janm kite yo itilize sèvyèt yo plizyè fwa. Se met bagay santi bon anndan. Epi, m pa gen pye sèlfi a, e sa fè m ap plede souke. Men kanape a. Men kanape a, guys. M kite li kòmsa. Li pa di, li pa anyen. Ok. Sa se kanape a, paske chanm nan pa gen 2 kabann, e se 3 moun ki nan chanm nan. E la fami. Donk, nou te oblije fè yon fason pou yo. Ok, guys. Mwen swete n te enjoy ti videyo a. Enjoy li. Men kòman tout bagay ye. Pa gen anyen ki ret gaye. Bye bye, lè moun.